Hello hello fan Dos Marcos yo, nou pote yon nouvo video pou ou ki ta fè konprann Carel Pèt poko janm fin alabri kont depòtasyon an. E gen anpil kritè ki ka fè misye retounen nan peyi l. E nou pap pale anpil, n ap kite w al tande. Pa bliye like, abòne e di sa w panse. Rezidans Carel, pa egzanp, si madanm, si l te marye a yon amerikèn, yo te gentan apwouve rezidans li a, enben, Carel gen yon fòt chans pou l rete nan peyi a. Li gen yon fòt chans kote ke kounye a la, se pwouve l ap pral gen pwouve, paske batay la kounye a, si se sou ajisteman estati sou baz maryaj Carel te ye, kounye a la se otantisite maryaj Carel la yo pral detèmine. Yo pral wè, èske se yon maryaj tout bon, èske se yon maryaj ki kredib, èske se pa yon maryaj sou baz pou te gen papye, èske se pa yon maryaj ki te peye. Kounye a se sa yo pral gade, legalite maryaj Carel la. Èske vrèman maryaj la li solid. Men fò m di nou tou, wè di ke Carel te di nan rapò polis ke se te mennaj li, yo t ap viv depi 6 mwa, etc. Se ke fi a refite konplètman di li pa rekonèt ke l te nan relasyon santimantal entim avèk Carel. Enben, menm lè Carel, sa pa vle di ke jij la pa pral gade sou sa yo. Paske rapò polis la, lè l pral kounye a gen pou retounen devan imigrasyon, pou y al gade baz maryaj li a, èske l solid, èske l otantik, èske se yon bagay ki te fèt reyèlman sou baz familyal, èske se pa t sou baz relasyon peye ou dimwens pou rezidans. Sa pa vle di ke yo pa pral gade rapò polis sou ka Carel la. Men t ap viv nan kay avèk yon vèk, pa t ap viv nan kay avèk madanm ou, oswa t ap viv yon patnè, pa vle di otomatikman sa pral diskalifye ka rezidans Carel ta va genyen. Sa pa ka diskalifye l, ki vle di sa jij la pral baze la kounye a se sou maryaj Carel la. Se sou li l pral baze, si Carel te marye avèk yon amerikèn pou papye, kounye a yo pral gade e kòman maryaj la te ye. Èske se yon maryaj ki moutre otantisite, yon maryaj ki solid, èske yo genyen bank ansanm, menm si yo ta va viv separe, men èske yo te fè de baz ki moutre ke yo se mari ak madanm, si tout fwa se sou baz maryaj ke l ta gen pou l genyen resevwa rezidans li. Kounye a yo pral gade, sorry, èske maryaj la, li moutre ke yo gen bank account ansanm, èske yo fil tax ansanm, èske yo peye bill ansanm, èske yo gen foto familyal ansanm, èske yo gen, yo socialize sou entènèt, yo gen relasyon social media ansanm, foto, kote yo pataje de moman entim, sa se pou maryaj madanm ni menm, se sa yo jij la pral gade, yo pa pral twò fokis sou ke l te gen yon relasyon separe avèk yon lòt moun, yo pa pral gade kòmkwa l pa t ap viv kòm an relasyon dirèk avèk madanm ni, paske gen de maryaj ki fèt, epi gon bagay ki koz li pa ka mache, gon bagay ke moun fè, moun yo pa ka dòmi nan kay ansanm, eksetera, yo pa ka kowabite, but sa pa vle di yo pa rete marye, sa pa vle di maryaj la pa legal, but yo gen dwa gon bagay nan relasyon ki koz ke yo pa kapab rete sode, viv nan menm twa, dòmi leve, oswa, eksetera, yo gen priz de bouch, sa yo pa diskalifye yon moun pou vin genyen green card. Sa vle di, kounye a se baz maryaj la, otantisite maryaj la, se sa USCIS pral egzamine avèk imigrasyon. Yo pral, jij imigrasyon an pral eseye wè èske moun sa yo te, pandan yo marye, èske yo fil ansanm, èske yo peye bil ansanm, èske yo peye kay ansanm, èske apatman, kay yo lwe a, li sou non yo toulede, se ansanm yo peye l, èske yo gen bank account ansanm, èske yo te fil tax ansanm. Tout sa, èske yo gen foto familyal ansanm? Èske gen zanmi ki konnen moun sa yo ansanm? Èske yo abitye al nan trip ansanm, nan vakans, kote yo gen de foto entim, foto ki poste sou social media? Èske de zanmi ka di yo konn koup sa? E si yo gen pitit, li menm a madanm ni gen pitit, dayè, a dam yo di Carel marye a ki se Tania Lemaire, m konnen ke dezyèm pitit Carel pèd la, se avè l li fè l. E mwen menm m pa konfime si Carel marye, m pa gen prèv ke l marye ak Tania, men bri k t ap kouri sou entènèt la se ta Tania Lemaire, e Tania Lemaire se manman pitit dezyèm tifi Carel pèd la. Ki vle di, jij la pral gade si yo gen pitit ansanm. E si timoun sa yo te fèt Etazini, se ameriken, amerikèn yo ye, sa bay Carel yon lòt avantaj pwa lou ankò. Sa vle di, lè yo gade sou baz finans, sou baz relasyon, sou baz familyal, sou baz zanmi k konn youn lòt, depi jij la wè maryaj la nan tout pati sa yo solid, yo fil taks ansanm, yo gen bank akawont ansanm, yo gen pitit ansanm, yo vwayaje ansanm, yo gen foto moun vwazinaj konnen ke yo ansanm, sa yo son baz solid ki pou pèmèt ke dosye Carel la, si yo pat ko apwouve ajisteman estati la, pou jij la apwouve l. Si tout fwa ke l te deja apwouve tou, si yo te mete Carel sou removal pou yo retire l nan peyi a, pou jij la anile desizyon sa pou di misye ka rete nan peyi a. E fò m di w la ankò, Carel gon avantaj kote si tout fwa li ta rive devan jij la, jij la ta deny li, ta di bon maryaj la pa gen merit etc. Ou te avèk yon lòt fi patati patata, Carel still gen avantaj li kapab fè apèl. Li ka fè apèl devan bòd imigrasyon pou retande, reegzamine kes li a. E apèl Carel la, tout bagay sa yo ka pran jiska de 1 jiska 3 zan. Ki vle di Carel ka toujou nan peyi a pandan l ap fight imigrasyon, sa ka pran 1 an jiska 3 zan pou pandan Carel ap fight imigrasyon. Ki vle di, si imigrasyon ta deny kes Carel la, ta di a nou jwenn eleman k montre gen fraud, etc. Patati patata, Carel still kapab al devan bòd imigrasyon an pou l al fè apèl. E apèl sa se yon batay k ap long e depi w fè apèl, li still ka rete nan peyi a de jis de 1 jiska sa ka dire, batay sa ka dire de 1 an jiska 3 zan. E tout 1 an jiska 3 zan sa, non sèlman yo pa ka depòte Carel, ICE pa ka rearete l ankò. ICE ka arete l ankò si li twouve l nan yon sitiyasyon nan batay, nan zen, lapolis, lajistis mete men sou li. Enben, la sèlman yo kapab rearete l ankò. Men si l pa janm nan ankenn pwoblèm a lajistis, enben si Carel ta va, lè kounye a l vin gen randevou pou prezante devan imigrasyon, pou yo verifye otantisite maryaj li a, enben si tout fwa jij la ta estime, enben Carel pa montre de dokiman, dosye solid ki montre ke maryaj li a otantik, kòm kwa l pa ta gen, li pa ta fil a fi a, li pa gen bank akawont a fi a, yo pa gen pitit, yo pa gen okenn relasyon entènèt, yo pa vwayaje, yo pa peye bil ansanm, sa se ipotèz, enben si jij la ta di bon, an rezon de sa, non sèlman ou pa fè sa yo, epi nou te jwenn ke w t ap viv separe avèk fi a, m deny case ou a, e ajisteman w nan, enben Carel li menm still ka fè apèl de desizyon jij sa, e apèl sa gen dwa dire jiska 3 zan. De 1 an a 3 zan, Carel ka kontinye fight. Ki vle di, liberasyon Carel la, case li a yo te abandone, case domestik la, se te yon bon bagay. E bond lan ke jij ba li kote ke li mande fè ICE libere l la, se yon lòt gwo avantaj ki bay Carel. E kounya, dosye kriminèl klase, e yo pa pral baze sou detansyon Carel paske yo te arete l la. Imigrasyon pa pral baze sou paske Carel te arete. Kounye a, imigrasyon di, nou pa gen pou nou baze sou arestasyon ankò, kounye a nou pral baze sou batay jidisyè legal sou dosye imigrasyon. Se di kounye a Carel vin gon gwo avantaj nan men l, kote ke l ka fè 3 zan. Misye ka fè 3 zan ap batay case la e jiskaske l rive genyen l. Ki vle di, sa pa vle di lè l al an lapèl la pral genyen, men li dans le temps, dans bon Carel fèk lage, w ap di, bon bagay la fèk a laktyalite, it's not you. Bagay la fèk daktyalite yè Carel lage w mande si nou nan dosye Carel la toujou. Bon se konnya dosye Carel la ouvè. Te gon lo tan moun pat ka pale paske pat gen anyen ki disponib. Sa w ap di konsa menm? Ou pa swiv aktyalite yo menm? Oswa se just ou anvi kòmante? Bon se konnya case la fèk kòmanse w ap mande si yo nan dosye Carel sa toujou. Vwale ki vle di Carel gon liberasyon Carel la pote yon gwo avantaj pou li. Ou pa reponn Emmanuel. M pa wè sa Emmanuel. Liberasyon Carel la ba l yon gwo avantaj paske konnya la li vin gen le tan pou l chita avoka l, li vin gen le tan pou l monte dosye, li vin gen le tan pou l prepare defans li. E menm lè l ta vin parèt devan jij la, yo ta va. Frè m, si mwen marye ak madanm mwen, èske yon fi ka ban m child support? Lè w di èske yon fi, sa vle di kisa? Yon lòt fi deyò ou di mwen se yon lòt fi ki pa madanm ou? Fè m konnen si se sa w vle di. Enben, sa vle di, enben, yon lòt fi ka ba w child support, depi w gen pitit avè l, depi w gen pitit avèk yon moun deyò, e kote marye a madanm ou, e pa sèl madanm ou non ki ka ba w child support. Child support la, ki vle di se èd aux enfants, wi, child support la vle di. Child support se ede timoun ou genyen, ki vle di depi w te gen yon timoun deyò, e ke l te madanm marye w, ke l te yon moun deyò l te ye, moun sa ka ba w child support, li pa bezwen marye avè w pou l ba w child support. Se sipò l ap mande pou timoun, se sa yo rele child support. Ki vle di l ap mande pou w sipòte finansyèman, ou di mwen an prezansyèl tou, timoun nan. Se sa l ap mande w. Ki vle di li pa bezwen se madanm ou, nenpòt moun ou gen pitit avè l ka ba w child support. Li pa bezwen madanm ou. Ki vle di, Carel vin gon gwo avantaj, sa pa vle di ke dosye a kanpe, sa pa vle di de dosye a klase, men avantaj ke Carel vin genyen, li vin gen tan devan l, li ka jwe avèk le tan, paske sa ap dire. Kounye a la, a voye Carel Ayiti a, se yon bagay ki ka pran lontan, si tout fwa, e anvan yo rive, anvan yo rive deny case Carel la, totalman definitivman, sa ap pran tan. Paske Carel pwouve ke l gon bon avoka, Carel pwouve ke avoka l la konn fight. Sa vle di, si l ka rive jwenn liberasyon Carel la, enben l ap pral fight pi rèd, e dayè kounye a la, se le moman pou Carel kòmanse ranje kabann li. Mieux vaut tard que jamais, si efektivman l te marye avèk Tania vre, se pou rezidans. Si se tout bon vre l te marye ak Carel, se pou rezidans, enben se le moman pou yo kòmanse de bagay yo pa t konn fè, se le moman pou yo kòmanse fè l. Prepare e pou yo gen bank account ansanm, menm si yo fè l an reta, menm si yo pa t ko fè l, enben se le moman pou yo start li, pa al di, dayè avoka l la trè bon, l ap al di l sa pou l fè. Se le moman, paske si kounye a la depòtasyon Carel la pending, poz, paske yo bezwen wè, e se sur ke menm si Carel te sou yon viza ki ekspire, li overstay viza, viza a fini, men pa bliye si l te gen yon ajisteman stati, ajisteman stati sa kouvri sou overstay viza. Paske depi l te gentan gen yon ajisteman stati ki al jwenn USCIS, menm lè yo poko apwouve l, depi l te gen yon resepsyon, enben, kesyon overstay viza vin pa kanpe sou anyen ankò, kounye a se sou ajisteman stati a li pral baze. Kounye a, si Carel te gentan, yo te gentan apwouve, USCIS gentan apwouve fòm ke madanm ni ta voye, si se sou sa l te ye, enben sa vin bay yon gwo avantaj a Carel si yo gentan apwouve l. E lè yo vin wè Carel gen pitit a fi a, sa vin yon gwo fòs ankò pou Carel. Men si toutfwa yo pa ta ko apwouve l, enben Carel pral gen pou kontinye pwouve ke maryaj li a se yon maryaj ki otantik, ki vrè, ki pa baze sou papye, ki pa baze sou peye, ki baze sou relasyon familyal efektivman. Se sa Carel pral gen pou fè la, se fight sa l pral genyen pou l kontinye. Se sèlman e si l ta pèdi fight sa, enben, yon jij, si tout rekou yo, paske kounye a Carel gen aksè avèk tout rekou yo. Si l pa t libere la, bagay yo te ka vin pi konplike. Men kòm li libere, enben tout rekou, fè apèl, desizyon, mande pou tan pou l prezante evidans, eksetera, tout sa yo vin nan avantaj Carel. Yo di Carel gon gwo avantaj nan men l la, e misye ka fè 3 zan la ap fight dosye a, paske pa bliye, anvan l retounen devan jij imigrasyon la, ap pran bon ti tan. Paske se pa sèl Carel yo genyen, yo gen lòt moun pou yo tande, yo gen lòt imigran, lòt kes ankò jij imigrasyon pral tande. Dayè, jij imigrasyon yo deja drop a 25 pousan, gen mwens 25 pousan de jij imigrasyon nan sistèm nan kounye a. Ki vle di yo redwi, pa gen anpil jij imigrasyon. Carel ka fè yon lo tan la, anvan yo rele l ankò. Si pa egzanp dosye ajisteman l lan kontinye, y ap kontinye kite l bagay, enben lè l rive nan fen, kòm li te gentan pase devan ice, USCIS ka transfere dosye l la bay jij imigrasyon an pou deside sou ka Carel la. Lè sa a kounye a la sa ka pran tan. E si yo gentan apwouve Carel menm, lè l rive devan jij la, kòm li gen pitit si se ta Tania, gon lòt avantaj. Vle di Carel gen, li gen tan devan l, li gen libète l devan l, li gen reyinyon familyal li devan l, li ka kontinye ak aktivite l, se yon gwo viktwa ke l ye, menm lè ke sa pa klase dosye a, menm lè ke l ap gen pou l tounen devan jij imigrasyon, men li gen anpil espas tan devan l pou l prepare, gen anpil moun ki pa gen chans sa. Tank pa egzanp nou wè Laplanta, Laplanta pa t deside fight. Misye pa t deside depanse kòb nan avoka. Misye te plis moutre ke l pè. Misye te plis moutre, m gen enpresyon paske misye li menm te konnen l gen avantaj paspò kanadyen an. Misye pa fight enough. Yo di misye pa t deside fight, misye deside rapid siyen voye l lakay li. Lè l tande l t ap al nan Alcatraz la, enben li, olye ke l deside ale, enben l gentan pè, l strese, li gentan di voye l lakay li. Men Carel li menm moutre ke li s on fighter, li moutre ke li gen pitit, li gen fanmi, li gen biznis nan peyi a, li pa pare pou l retounen Ayiti, kite fanmi l, kite biznis dèyè, li deside fight, menm lè ke fight la te moutre vin parèt di, paske li fè 2 mwa nan prizon. Enben, li te reziye l, li met yon moun yo di ki te swisidè, enben, misye vin pran kouraj li, li gon bon avoka k konseye l, misye di bon, li deside batay, enben, l genyen, jiska prezan, misye genyen 2 case. Li genyen case domestic violence lan ki drop, ki abandone, e men l rive jwenn liberasyon sou kosyon an, sa vle di la, misye li menm, li gon gwo atou devan l, e menm lè jij imigrasyon ta deny case li a, misye still ka fè apèl, l ap gen dwa pou l fè apèl paske l deyò deja. L ap gen dwa pou l fè apèl a sa pou l mande pou yo rekonsidere, reevalye case li a, ki di misye li menm gon bon atou. E m kontan ke sa rive pou li. M kontan ke Carel, paske nèg la gen 2 tifi, li gen pitit, li gen biznis, li envesti tout bagay, li kite Ayiti, li pa Ayiti ankò. Ebyen, m panse s on trè bòn nouvèl, m panse ke anpil moun ta dwe kontan sa ke, e avoka Carel la, nou dwe felisite l, paske misye fè yon good job, misye moutre l ke l konn travay, misye moutre ke l konn sa l ap fè, li moutre aprann pasyan l lan gen pasyans, kliyan l lan, li aprann li gen pasyans, li moutre l pou l aprann man up, paske misye te depresif yon tan, men avoka Carel la jere misye jiskaske l rive nan viktwa sa. N ap espere ke Carel, avoka kontinye avèk Carel monte dosye yo solid e pwouve si se sou baz maryaj li, li ta pral gen rezidans pou l pwouve ke maryaj la otantik, s on vrè maryaj. Dayè Carel gen yon bèl avantaj, si sa va, si se ta va a Tania Lemaire ke l ta marye vre, yo gen pitit ansanm, sa bay Carel yon gwo avantaj. E kounye a, se lòt ti detay, bank account ansanm, file tax ansanm, peye bill ansanm, montre ke nou nan menm adrès, etc. Sa yo, ti bagay sa yo, m panse avoka l ka jere. Gon fòt posibilite pou Carel rive rete nan peyi a legalman, e si dosye l ta pending, li gon fòt posibilite pou yo apwouve dosye l, men kounye a se avoka l ki pral genyen pou fè swivi legal jan l kontinye yo pou l fini dosye a, paske la avoka pwouve ke l konn sa l ap fè, e se sa k mennen viktwa a Carel Pèd. M felisite avoka l, m felisite kouraj Carel Pèd, ki te deside fight. Anpil moun t ap di, oh, Carel refize al nan peyi l, Carel siyen a 2 fwa, Carel pa siyen pou l al nan peyi l. Tout sa yo se te espekilasyon, se te rimè. Moun yo pa konn sa y ap pale, yo just voye monte. Lesansyèl, lè w gen bon avoka, avoka ka analize, li ka wè case la, li ka wè èske gen posibilite pou ou. Avoka ka wè èske gen posibilite pou genyen case la, èske gen posibilite pou fè case la ale an kontinyasyon, pou kontinye case la menm a dèzane. Yo di Carel Pèd, avoka Carel Pèd la te gentan wè sa, li rive, enben, successfully, misye rive fè ke yo bay Carel liberasyon sou kosyon an, ki pèmèt, ki bay Carel tan pou l prepare dosye pwochen prezantasyon l devan jij imigrasyon, e ki bay Carel avantaj pou l kontinye gen biznis li, kontinye viv a fanmi l, kontinye al nan okipasyon l. Petèt kounye a la, anpil nan nou, m panse, pral sipòte Carel finansyèman, paske pou yon avoka rive fè kou sa, se pa ti monnen Carel met deyò. Paske case sa yo, se pa avoka gouvènman k plede yo pou ou, se avoka prive w ke w genyen. Ki vle di, pou l defann Carel, pou l nan 2 case, pou l met Carel deyò, rive genyen tou de case yo, se gwo lajan k met deyò. Ki vle di, m panse, lè si Carel mete GoFundMe, mete pou n sipòte l finansyèman, enben, nou menm ki fanatik Carel, ki te bezwen wè Carel deyò, nou menm ki te kwè nan Carel, enben, se le moman nenpòt GoFundMe ofisyèl li met deyò, pou n al sipòte, ba sa n kapab, paske s on kou enòm sa ye pou peye avoka pandan pou fè 2 mwa ap peye avoka, se pa yon joke sa ye, ki vle di misye met anpil kòb deyò, misye ap bezwen sipò, e pa bezwen, pa bliye biznis li, E si l nan, li fè 2 mwa nan prizon, se si ke biznis lan pa ka peye, ou di mwens si l peye biznis lan, se pa biznis lan ki jenere lajan, se nan fon pa l li pran l peye biznis lan, piske depi misye nan prizon an, de tou e de ryen kanpe, Chokarella la kanpe, nou wè se misye ki te baz bagay la, enben kounye a la m panse ke si ta genyen pou l ap peye lokal kote biznis lan ye, pou l ap peye apatman ke l te ye a, pou l ap peye avoka, se yon chaj, se yon chaj enòm. Yo di si w ka ede, ou menm pa ezite ede, patisipe, si l ta mande sa. Men si l pa mande sa tou, si l santi l oke, it's ok. But si l mande èd, pa di se mande l ap mande, men misye efektivman bezwen èd paske.